paske Paris Saint-Germain pèdi. M tande Marco nan sal dè nouvèl la k ap eksplike Messi fè tan ni, Cristiano fè tan n, mentnan se pou Mbappé fè tan n, etc. Beaucoup d'énergie. M wè tout un peuple kòmsi dèyè foutbòl la. Ou wè m pa di Marco sa, m ap di l an dirèk, j'ai besoin de cette même énergie kont move politisyen pou n batay kont nèg k ap vann peyi a, pou n batay kont kowonpi e koriptè yo, pou n batay kont nèg ki refize peye ladwann, pou n batay kont moun ki refize fè konsansis nan peyi sa a, pou n batay kont tout politisyen k ap finanse kidnaping nan peyi sa a. E nou kriye pou foutbòl. Epi pandansetan chak jou gen dè milye d'Ayisyen k ap kriye paske yo pa ka viv. M reflechi anpil sou peyi m e m te tande Marco, Val k ap fè dè refleksyon sou gouvènman k pase yo. Yo met tan sou yo 29 an, yo met tan sou yo 20 tan, PHTK. E lè nèg te bezwen fè ayewopò a, Marco, yo itilize kòb Leta, kòb peyi a pou yo fè l. Mwen t ap pale de Michel Bennett. M pa kwè li de la famille des Duvalier. Si n te byen, si n te vle korije listwa, aprè rèy Duvalier a, nou ta korije l. Men n pa ta kapab gen libète pou n pale, epi pandan n gen libète pou n pale a, Jean Dominique pa mouri sou Duvalier. Epi Jean Dominique mouri sou gouvènman pa l ke l mete. Se vre, te gen Marcel Numa e Louis III. Hein? Te gen masak Jeremi. Te gen Tonton Makout. Men te gen òganizasyon popilè, te gen lame wouj. Sa vle di nou repwodui listwa. Sa vle di m p ap bay responsabilite a yon rejim. Men sa vle di moun k ap fè politik nan peyi a, yo responsab malè nou. Kèlkeswa nan kan, kèlkeswa nan tan yo te ye, yo te dirije a. Nou remake ke pandan lè 10 an PHTK a, nou pa gen twòp rezilta, Marco. Donk, il faut réfléchir autrement. Se yon fason pou m di Marco bonsoir. Monchè, m byen kontan w te fè refleksyon sa yè. Fò n gade peyi a yon lòt jan, Marco. Bonswa Gary, nou salye tout panèl la, salye tout moun ki branche, swa an Ayiti sou 107.7 la, sou chèn 16 la, moun tou ki nan entènasyonal la, ki ap swiv nou sou twal la, sou. Yo tout gen responsabilite pa yo nan desant an anfè ke peyi Dayiti ap konnen jodi a. Bon, e sou kesyon foutbòl la Gary, moun yo oblije distrè yo. Moun yo oblije distrè yo paske se yon peyi stresan e m pa konn si w swiv sa, m swiv sa anpil. Sè dènye tan, moun yo gad televizyon anpil. Yo pa ka sòti. Paske yo pa ka sòti. Yo gad feyton, yo gad seri. Wè, moun yo peye Netflix anpil pou yo gade seri. Paske sinon strès ap tiye yo. Paske peyi sa a kòmsi lè yon moun ap reflechi, moun nan gen dwa lakay li l pè. Moun nan lakay li l pè. Sa vle di ou gen dwa lakay ou di ou pap sòti men malgre sa w pè. E gen anpil zanmi ki di m lè yo dòmi y ap priye Bondye kilè pou l jou. Piske lè l fè nwa l pa twò bon pou yo paske nenpòt bagay ka rive. Donk se trè difisil sa n ap viv nan peyi a. Donk nou la e n ap kontinye pale. Men sof ke Gary m p ap bay twòp enèji paske souvan moun yo di m met twòp enèji paske yo di gen oditè ki di yo konn pè pou nou paske yo wè nou tèlman degaje enèji nan emisyon Ayiti Deba. Men nou pa gen chwa. Donk lè pou n degaje enèji a n ap degaje l. Nou ta jis swete ke politisyen yo konprann ke yo menm yo gen de responsablite pa rapò a peyi a. Nou menm travay pa nou an n ap fè l. Men pouvwa piblik yo e pa nan men nou yo ye. E pa nou ki detantè pouvwa piblik yo. se moun ki senatè, ki depite, ki minis, ki prezidan, se yo ki detann de pouvwa piblik yo. Donk se yo menm ki gen travay pou yo fè e fòk yo fè yo. E m pa swete ke yo gen pwoblèm avè nou ankò paske ant 2019 e kounye a, gen yon pil radyo ak televizyon yo t ap di yo ki t ap defann pèp la. Jodi a moun yo wè ki radyo k ap defann pèp la. Wè, moun wè ki radyo k ap defann pèp la. Donk nou menm nou la a e n ap kontinye fè ekilib la piske n santi e sa k mache, e sa k bay rezilta, n ap kontinye frape. Konprann. Mwen, bonswa, Prezidan Jean. Klè. Mwen rantre dirèk paske m panse ke gon pwen w touche. Kesyon nan dènye tan yo, moun yo gade televizyon anpil. Voilà un exemple. Leta ayisyen ou le secteur privé te ka eksplwate, e lè m te pale de resosyalizasyon de la nation haïtienne ou du peuple haïtien, se nan sans ke. Ou sanble ou fèk li liv Val la? Non, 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 non. M te itilize l yè. Ou pran tèm vèb la, ou pran tèm Val la, wi. Se paske genyen, lè n pale de sosyalizasyon, gen anpil moun ki di pèp lan se kòmsi Ayiti pa t sosyalize deja. Non, li gen dwa, kounye a ou gen dwa kesyone jan yo te sosyalize n nan. E pwofite jodi an, atravè televizyon ki se yon kanal, paske gen yon ansanm de jenn fi, jenn gason k ap gade yon ansanm de feyton, e jodi an gen de enpak. Ou wè tout gade televizyon an se kisa moun yo gade. Donk èske Leta e sektè prive an pa t ka eksplwate espas sa a, moman sa a, kontèks lan, pou travay lèt ayisyen? Sa vle di ke kòm sa nou ap viv yo jeneralman konpòteman n, sa n gade gen enpak sou konpòteman n, yo te ka pwofite fè n gade de bagay ki kapab kontribye nan fòmasyon n, fè ke nou konprann ke se pa de pasaj ke n ye an Ayiti, men n ap viv sou tè an. Donk sa vle di ke m panse ke kesyon televizyon an li ekstrèmman enpòtan, e jan w di l se pa sèlman Pòtoprens, prèske tout zòn an pwovens, tout kriye moun yo kriye pou kouran, se pou al gade nan televizyon yon feyton. E majorite moun ki gen yon telefòn Android nan men l, li genyen sou li entènèt pou l al gade feyton yo. Donk sitou novelas pa egzanp. Donk mentnan se gade pou nou wè kòman n te ka ofri ak jenès lan yon espas anndan televizyon yo pou pèmèt ke yo fòme tèt yo, pèmèt ke yo konprann bagay yon lòt jan, sitou de bagay lokal. Pa sa k soti aletranje e ke nou souvan kritike ki defòme lajenès ayisyèn. Donk se sa fè ke m pale de kesyon sosyalizasyon, resosyalizasyon, nan sans sa, sitou nan kontèks televizyon. E ann vanse. Tande, desann non, mete pye w atè. Fò w met pye w atè. Pye w atè. Fò w met pye w atè paske analiz ou t ap fè a, se ke pye w pa atè. Se yon peyi ki pa gen elit. Kouman pou yo fè panse a bay pèp la yon direksyon? Pa gen elit. E se sa m pral pale la jounen jodi a pandan 5 minit. C'est que la crise est totale. Les élites ont échoué. Mèsi paske w te pèmèt mwen rantre ladan l. Ou nan yon peyi, pa gen prezidan, paske yo asasinen prezidan an, manda l potko fini. Ou nan yon peyi, gen yon ti moso palman, e ti moso palman an ap gonfle ponyèt li pou l kapab egziste. Wè, l ap gonfle ponyèt li pou l kapab egziste. Ou gen yon PM ki pa ratifye, ki pa pase devan palman, e misye fè, misye jwe wòl prezidan e jwe wòl premye minis. Ou gen yon gouvènman ki pa sòti nan yon konsansis. Se de twa nèg ki met ansanm avèk André Michel, Nenel Cassy, nèg yo fè yon gouvènman. Epi Ariel ap mache. Ou gen yon lajistis ki pa fonksyone. Mesye kòm avoka, ki lè n plede? Kisa n tande k ap fèt anba a? Pakè a pa fonksyonèl. Ou gen yon kou de kasasyon ki manke konbyen moun mesye jodi a, m kwè redwi a 3 sèlman. A 3 sèlman. Ok, 6. Ok. Ou gen yon lapolis ki pa gen mwayen pou l fè anyen, direktè depatmantal la pa gen mwayen, direktè jeneral la pa gen mwayen, pa gen kòb pou yo fè anyen. E yon lòt kote, ou gen Montana, ki se yon regwoupman k ap gonfle kò l, e kòmsi se yo menm ki pi kredib. Ou gen PEN nan, ki pran ant yon seri de pati politik e le parlement, paske PEN nan, li gen Djo Lambert ladan l ki gen yon minimòm de lejitimite, ok, epi se misye k ap gonfle kò l pou l pran pouvwa a, ou gen gwoup k avèk André Michel, etsetera, akò kouman yo rele akò sa a? Akò 11 septanm. Akò 11 septanm, nèg sa yo, yo pran pil souflèt nan men Ariel, men yo met de twa moun nan pouvwa, yo oblije ap kenbe pou yo egziste, men se pa alèz yo alèz tout bon, Marco. E tanzantan yo voye pye. Tanzantan yo voye pye, fò n konprann kesyon an. Epi, yon lòt nouvèl pou nou. Nous sommes dans l'hypocrisie totale. Dans notre imaginaire, c'est Martelly qui est au pouvoir. Et j'ai dit non. Aujourd'hui, m vini pou m di nou non! Michel Martelly pa o pouvwa. Si après la mort de Jovenel Moïse, Michel Martelly pensait qu'il allait avoir la haute main, ou bien la mainmise sur l'administration publique, ce n'est pas le cas. Et je vais vous donner deux exemples patents. L'AAN. Méhu a été renvoyé, l'homme l'homme de confiance de Michel Martelly. Il a été renvoyé et remplacé par quelqu'un d'autre. Et c'est pas Michel Martelly ki bay moun nan. Deuxième exemple, l'APN, ke Tèt Kale, PHTK te mete, avec un autre sénateur, hein, avec un autre sénateur, yo mete yo deyò, yo ranplase yo pa yon lòt moun. Michel sezi. Au niveau du ministère des Affaires sociales, c'est un cadre du ministère qui a été promu comme ministre. Et se pa yon asasen ki mete l. Contrairement à ce qu'on disait. Et pou montre nou, Michel a été écarté. Donc, Ariel est seul à bord, Marco. Ah oui. Ariel est seul à bord. Seul maître à bord. Maître à bord. Antretan, moun ap mouri grangou. E, antretan, tout moun ki gon ti posibilite ap rankach kite lakay yo pou tann lè yo pran yo, pou yo tou gen kòb la la pou yo peye. Nou tande sa m ap di a? Moun yo pran kach yo kite lakay yo pou lè yo pran yo, pou yo kapab peye. Paske y ap pran w, fòk ou peye. Donk, nou an fas de lechèk total de yon jenerasyon. Olye ke nou reflechi pou nou gade kijan nou pral monte yon CEP kredib, piske se Ariel ki la, pou nou reevalye ONI an, paske Youri Latortue, nan tout diskou l sou Jovenel Moïse jiska lasasina de Jovenel Moïse, te gen yon sèl bagay, dèmalòg, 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 dèmalòg. Tout sistèm nan te monte pou Michel Martelly vin pran pouvwa. Paske dèmalòg la pa bon. E pa sa, mesye? Se la l konn vin di l, e pa vre? Ann ann idantifye lè pwoblèm de dèmalòg. Ann gade ONI an, yo chanje l. Ann evalye l pou n al nan eleksyon. Poukisa n pa vle pouse yon kri kolektif? Yon kri kolektif pou n kapab met CEP a sou pye, etsetera, pou n ale vè lèzeleksyon. Poukisa n pa vle? Non. Nou prefere konbat Ariel pou l echwe, pou nou menm nou ka vin pran pouvwa a, pou n al echwe pi devan. Paske se pa Ariel ki echwe a. Piske nou te di Jovenel echwe deja. Kounye a sa se Claude, apre sa Claude, Claude echwe. Apre sa se Ariel, Ariel echwe. Kisa nou menm nou genyen nou pral pòte de diferan pa rapò a Ariel? La crise est totale. Donk, nou prefere monte yon sistèm pou n elimine yon nèg ki kredib nan sosyete a, ki se Steven Benoît, nou mete misye premye minis pon petwòl. Nou elimine nèg la. Bon, misye pa von fetid pay jodi a Marco. E sa jennen m tout tan m ap pale de sa. Yon moun ki pa ka reyini moun, mwen konprann sa. Men kankou Steven Roy m ap di l tout tan, mwen pa konprann kouman l fè aksepte yon bagay konsa. Bon, m p ap pale de prezidan an, li menm. Wè Marco, m p ap pale de prezidan, paske li menm li gen dwa pran chans sa a. Wè? M pa ka fè. Ce sont les grands hommes qui font marcher l'histoire. Si nou pa gen gran òm, listwa pa ka mache e se sa n ap gen kòm rezilta. Donk, nèg k ap di m yo se gwo plimeyank, yo se gwo refleksyon k ap fèt, de bagay konsa, pa gen sa nan peyi a. Nou pa ka gen ta gen tout moun sa yo pou peyi a redui konsa. Donk, Ou vle prezidan san lejitimite. Kòmsi yon nèg ki premye minis, ki gon moso lejitimite, antre giyimè. Ou pa gen lejitimite ditou, ou vle pou vin prezidan ou menm. Olye ke ou travay pou al nan eleksyon. Ou vle prezidan san eleksyon. Ou vle chèf. Jodi a m panse fò n reflechi sou kesyon ki gen rapò ak sekirite peyi. E nan sans sa, Echèk la tèlman total, piske gen aparamman feblès lapolis, gen de chanjman ke yo pral fè aprè midi an nan lapolis nasyonal. Paske aprè emisyon ke m fin fè n eksplike feblès ki gen nan direksyon depatmantal Lwès la, Kote la nan avenue N. Hein? Nan avenue N, avenue Christophe, rue Capois, rue Saint Honoré, rue de l'Enterrement. Nèg yo pran yon santèn de moun. Nan mwens ke yon semèn, yo antre nan rue a, kote yo pran 2 medsen yo? Rue Albert. Nèg yo parèt, yo antre, epi sekretè akonpaye yo al pran 2 medsen. Paske yo di e lapolis yo ye epi yo gen jij de pè k akonpaye yo. C'est un scandale. Donk, pa gen lòt nouvèl nan peyi a jodi a se nouvèl kidnapin. An yo pran entèl wi, an w sonje entèl, ou pa t wè entèl, yo pran entèl. Donk, se le mot à la mode aujourd'hui. Se mo sa k pale plis. Zam, kidnaping, moun mouri. Pa gen anyen k ap pale ankò. Donk, il n'y a pas un discours ki ka reyini pèp la, pa egzanp, yon diskou sou eleksyon. Pa ka gen sa. Donk, jodi a, yo pral fè chanjman an nan lapolis la. Komisè divizyonè Jolicoeur Allen Serge, ki se aktyèl direktè depatmantal Sid, yo pral enstale misye kòm DDO, direktè depatmantal Lwès. Komisè divizyonè Bornelus, Yo pral met misye nan direksyon depatmantal Sid. Komisè divizyonè Marc André, misye pral direktè depatmantal Nòdès e yo pral mete yon komisè, yon moun ki komisè prensipal kòm kòdonatè nasyonal de la polis kominotè. Men tande, se pa chanjman ki enterese m. Poukisa direktè depatmantal la ki te la a? Misye ou wè yo pran moun tout tan. Yo pran moun menm kote a tout tan. Yo fè menm wout la. Pou ki rezon Marco misye pa janm mete yon pòs la? Misye pa janm mete 2 polisye la? Misye pa janm, misye ap dòmi. Mwen bezwen konnen pou ki rezon. Si yon nèg nan polis la, li pa ka bay rezilta w ap deplase l Marco. Men fò w pale a nèg la. Fò w di misye ou son enkapab, fò w di misye ou pa gen kapasite, fò w di misye m te ba w mwayen, paske sa k pral vin rive, lè w pran yon nèg ki te la, ou retire l, enben lè prezidan n monte, prezidan n ap mete l chèf polis. E l pa t kapab non, kòm direktè depatmantal. Donk, kanpàn, la crise est totale. N ap soufri Paske nou pa gen elit politik. N ap soufri paske les gens qui se font passer pour des moun ki nan elit ekonomik lan, y ap reflechi a biznis y ap fè, yo pa ap reflechi a peyi. Se sa k fè m di w met pye w atè. Paske nou pou kont nou. Si gen yon moun k akonpaye moun yo, ce sont les journalistes qui font des émissions chaque jour. Nou pa di scoop sèlman non. Se nou menm k akonpaye yo. Èske n janm tande yon diskou de yon lidè politik? Marco, m pral eksplike w yon bagay. M al nan yon fineray de jeneral Lacrette. Epi m wè ansyen militè, se Prosper Avril ki te pral fè diskou pou di sa pwomosyon an santi, kijan misye te kanpe jeneral la, etsetera. Men kòm mwen konn listwa yon ti moso, pandan Avril leve, gon nèg trè koni e ke tout moun konnen la, ki te nan lame, misye leve anndan legliz la, misye ale. Misye leve l ale. Monchè, w ap reflechi. Men peyi a. Kòm il avait fait un coup raté, epi misye montre sa, misye leve pandan Avril pral pale a. Nòmalman, antanke militè, il aurait dû rester nan ansent legliz la. Paske se yon siperyè ki te pral pran lapawòl. Petèt e mwen sèlman kòl. Ki bò ou vle pou w ale avèk yon lidè politik konsa? C'est un homme revanchard. Un homme revanchard. Donc, on ne peut pas confier la nation à un homme revanchard. Ou pa gen hèn pou genyen, ou se militè, gon bagay ki te pase nan listwa, l pase nan listwa. Epi, ça s'arrête là. Ou kontinye. Epi fò w montre w grand homme tou. Fò w pa montre w opòtinis. Ou konprann? Fò w montre w ou se yon nèg konsekan. Et je dis aujourd'hui que son comportement, konpòtman sa, li pa t fè onè a lame a. E se pou sa k fè lame a kraze a. Paske se de moun konsa yo te genyen. E se sa k fè lame a kraze a. Paske yo fizye plizyè dizèn moun nan eleksyon an, nan Riyèl Vayan. E se sa k fè lame a konsa, peyi a konsa. Paske ame a, lame Desalin te kreye a, menm si pandan peryòd okipasyon an, te vin gen yon lòt lame, nou pa gen lame ke n te dwe genyen an. Lè yon peyi, elit li echwe, e sa pou genyen. Lè w nan yon peyi, ame l echwe, yo demobilize l paske l fè twòp koudeta. Se opòtinis ki ladan l, se tip de peyi sa pou genyen. Donk, kòm ou pa gen lame, donk ou gen kidnaping jodi a. Ou gen de nèg nan geto yo ki gen zam k ap fè lalwa. Si te gen lame, pa t ap gen bagay sa. Men m konprann pou ki rezon pa gen lame a. Ce sont ces hommes qui ont voulu assassiner Jean-Bertrand Aristide. Ils ont raté Aristide. Mais ils ont tué quand même Jovenel Moïse. Bonsoir Marco. Quelle tristesse. Ah, bonsoir MPC, c'est très difficile. Donk nou pale souvan la vrèman de elit yo, piske mwen m kwè gon batay pou ki mennen nan nivo sa a. E si n ap gade Ariel, si n ap gade Ariel, n ap gade minis finans lan, n ap gade minis afè etranjè, n ap gad chèf lapolis, si n ap gade moun ki senatè, prezidan sena etsetera, si se yo n ap gade, chanjman poko janm ap vini. Chanjman fò l soti pi wo. E pi wo a, fòk gen yon konfyans ki degaje nan nivo elit yo. C'est exact. Mwen, sè dènye tan, e batay sa m kwè pou nou fè. E batay sa m kwè pou nou fè. E Jovenel Moïse ou sot pale de la ki asasinen an, e pa politisyen yo, menm lè yo ta ladann, e pa yo ki asasinen pou kò yo. Dayè yo pa gen lajan. Politisyen yo pa gen lajan. Yo pa ka fè zam rantre isit. Yo jwenn dè elit ki akonpanye yo. Menm lè yo menm tou yo konstitye yon elit, yon elit politik, yo jwenn koudmen nan men lòt elit. Yo ka konplis malgre yo menm. Wi, yo ka konplis malgre yo menm. Men, jodi a, peyi nou gen la a, se moun ki fè pati de elit yo, diferan elit peyi a genyen yo, se yo k pou di yo gon responsablite. Kesyon kidnaping nan, e tout peyi a k pou rezoud li. E nou ka chanje DDO, DDN, DDS, DCPA, DCPA, nou mèt chanje yo nèt ale. Bon, nou mèt retire Elbe, mete yon lòt. Ariel ale. Wi, nou mèt retire Ariel, nou mete yon lòt moun. Ranplase l pa Steven Benoît. Wi. Nou pap jwenn rezilta konsa. Paske gen, gon, m panse gon bagay bazik pou n fè ke nou poko vle dakò fè l. Men m panse vè a prèske ranvèse, si l pa ranvèse deja. Piske jodi a, menm katye ki te plizoumwen rezidansyèl, ki te huppe, moun te ka viv ladan yo, jodi a, pèsonn pa ka viv anpè, kèlkeswa kote a. Tout moun gen kè sote. E Gary sot di l la, gen moun ki ap chache ti kòb yo mete kòb la la, likid, pou lè yo pran yo, pou yo bay. E kidnaping nan vrèman 2 pou 50. E m ap gade, y ap montre kidnaping k ap fèt nan zòn stad Sylvio Cator a 2 zè aprè midi. Menm machin nan, Mako, tann mwen, eskize. Menm machin nan, nan imaj sa a, gon eklerè ki nan machin wouj, Walter, ki nan machin wouj, epi pandan misye nan machin wouj la, Walter, wi, pandan misye nan machin wouj la, li wè lòt machin nan ap vini, misye ka pale ak moun yo epi misye deplase. Pandan misye deplase li menm, epi moun nan vini devan baryè a pou l antre, epi lòt machin nan sot pa dèyè l, kwaze baw. Li kwaze. Bon, kite m eksplike w sa k fè moun sa sove. E wè l pa wè yo t ap kidnape li. M panse wè l pa wè. Non, e pa panse l panse. Se di l di. Li pa wè mò menm se lè l pran bal la wi pou l konnen. Paske bal la pran l nan do. Paske yo rate misye, yo gentan ouvè baryè a. Yo rate l nan do. Swiv mwen byen wi, yo rate l nan do, epi misye rantre. Men anndan an, kot misye antre a, gen sekirite. Yo pa fè yon bal. Yo pa fè yon katouch. Yo pa fè yon katouch. Mesye, se pou nou konprann sa m ap di nou wi. Baryè sa, gen omwen 4 ou 5 nèg ame. Anndan. Nèg yo pa fè yon katouch. E se menm pikòp sa ki pran tout moun yo. Sa vle di la ville est livrée. Paske bon Mexico, lè yo kidnape yon moun, lapolis tande moun nan wi. Yo dekri machin nan. Bon machin nan nan vil la. L ap woule. E pa gen alèt sou machin nan wi. Pa men sa m di w la. Lè m di nou kriz total, nous sommes livrés. Pa gen sa ditou. Donk, ranplase yon nèg nan polis la pa yon lòt. Bon, mesye, tande. Bon, tande. Nèg polis yo konnen ba kont yo. Ou konprann? Yo tout konn sa. Yo konnen nou menm nou ba kont yo. Bon, pa gen yon kidnaping ki fèt pou pa gen yon polisye ladan. Chif wi, etid fèt wi. Yon polisye kanmenm. E pa menm polisye a non, yon polisye kanmenm. Paske se polisye sa a, lè si l rankontre a machin lapolis, k ap bay dwa de pasaj la. Yon bagay trè senp. Kòb polisye yo genyen, depi w fè 26 mwa pou tout polisye ki nan sa k pa sa. Kouman w vle yon nèg ajan 3, misye gen yon kay 500 mil dola. Bon, ajan 3 li ye. E yo gen anpil biznis wi kay. Kisa? Gade, gade, yo gen, gon biznis ki pou rapòte yo anpil. Moto. Y ap bay de boujwa sekirite, epi yo ba yo moto, anpil moto. D'ailleurs, nous avons une police aujourd'hui ki pa afekte pou bay, ki pa gen kòm misyon pwoteje e sèvir la population. La population. C'est-à-dire, les policiers sont en détachement permanent. Tous les policiers. Ou tande sa m di w la? Tous les policiers sont en détachement permanent. Si pa gen ki nan biznis sa, genyen ki afekte a tèl gwoup pèsonalite, tèl boujwa, tèl bagay, etsetera. Donc, il y a un problème sérieux à résoudre. Il ne s'agit pas seulement de faire un changement, de faire des changements. Sa vle di, vin nèg polisye yo vin gate, paske ban m eksplike w, moun ki gen kòb la, pou l pwoteje tèt li, l oblije vin byen avèk de estrikti nan lapolis la, e lè l vin byen an, li oblije bay kòb, moun sa tou detache avè l. Donk, orè de travay moun sa, polisye a, ou gen pou wè, si l te konn travay 4 jou, li pa ka travay 4 jou ankò, li vin travay 3, men l gen lòt kote ke l ap travay. Polisye a ap travay lòt kote. Men, tande, lòt kote a tou, ou dwe yo, ou pa peye yo. Fò n di sa tou. Ou pa ba yo manje. Polisye a kòmsi li vin kankou nenpòt ki moun k ap chache lavi. Lè l ap bati yon kay, moun sa l ap pwoteje a, li ba l siman, li ba l fè. Bon, li pa enterese a sitwayen nan lari a ankò. Si moun nan gon pwoblèm lakay li, sa m ap di nou an, se kòmsi se de bagay agimante, il n'y a pas de bluff ladan. Yo tire yon zam, bow! Bò lakay li. Sitwayen sa a ki nan milye X la, li pa rele komisè a. Li rele patwouy la. Patwouy la vin. Paske li konn tout nèg nan patwouy la. Paske si se pa sa, li p ap sove tèt li. Yo rezoud pwoblèm nan konsa. Yo tande bal, epi yo rele patwouy la. Yo konn tout nèg k ap fè de nwi nan tout zòn, tout bagay sa yo. Yo chache sa pou yo sove tèt yo. Paske lè yo rele komisarya, yo pa jwenn li 1. Lè yo resi jwenn li an, li pa gen gaz. Donk yo oblije fè de moun pou yo pwoteje tèt yo. Men nan ki sitiyasyon nou gen yon polis? E sa m ap di an ekstrèmeman grav. Se pa yon kesyon de leadership sèlman non. Sa vle di, y a, kòmsi gen yon pouriti absoli nan estrikti la, lapolis la, paske yo pa okipe nèg yo, yo pa ba yo mwayen. Bon, m ba di yon bagay. J'avais fait des démarches auprès de trois personnalités du secteur privé pou yo te ka ede lapolis Petyonvil. E gen youn nan yo, epi l di mwen, je vais essayer, m byen kontan wi, w ap eseye ede nèg yo, men èske lè m rele nèg yo y ap vini? Donan, donan. Èske lè m rele yo, y ap vini? M di, se yon sèvis m ap rann. Men si yo pa vini, e pa mwen menm. Epi nèg la di, m ap bay kawotchou, m ap bay batri, k ap koute m anpil lajan. M ap ranje machin kanpay yo. Men si gon moun mwen ki gon pwoblèm, fò l ka rele. Men mesye pou moun di nan yon peyi wi, yon moun ki vle ede, pou l ap poze tèt li kesyon si lapolis la ap ka ede l. Se yon bagay grav wi. Sa se yon premye aspè. Dezyèm aspè ki gen. M pral di l men se pa yon, se pa pote m ap pote di dwa pèsòn. Ou konprann Marco? Wi. Paske gen de bagay, il y a des choses qui doivent être dites. Ou konprann? Bon, y ap chache bagay. Gen de kay moun nan peyi Dayiti ou pa ka rantre. Bandi yo konn kote pou rantre. Gen de kay moun nan peyi Dayiti depi w rantre, zam otomatik ap benyen kè w. Lè yo rele lapolis, lapolis p ap vini. Fò yo pwoteje tèt yo. Donk, dans le marché de vente zam ilegal, y achte tou, Marco. Wi, y achte tou. An kòmsi n pa konnen. Y achte tou. Sof ke yo menm yo pa sòti avè l, yo kite l la. On bagay trè senp. On bagay trè senp, on bagay trè senp. Mwen ba nou egzanp trè senp. Tann yon ekip chanpyon pou wè. Match Brezil Ajantin pou wè. Ann tande pou wè. An zam sa yo, zam lapolis yo k ap tire a. Zam otomatik yo, zam sitwayen. Si match ap fèt a 7 è, 8 è di swa, ou tande zam kakakakakaka, nan tout zòn, ou tande kote, nan tout Petyonvil, ou tande zam otomatik, e pa lapolis k ap tire yo. Men kote yo pa yo, kay moun yo ye. Donk, enben, il faut légaliser les armes dans ce pays. Paske gen moun ki ta renmen gen zam nan. Legalize zam nan pou w ka pwoteje tèt ou. Pandansetan, w al swa kay yon moun, epi w jwenn zam nan lakay li, w ap arete l pou detansyon ilegal d'arme à feu. Paske l pa gen dwa gen zam sa. Men pandan l gen pwoblèm nan, nèg k ap atake l a zam otomatik la, si l pa gen lakay li, y ap pran l epi y ap tire l. Non, se yon peyi tèt chaje. Gade, se pou montre nou kijan peyi a ou pa ka viv ladan l. Donk, olye ke nou fè yon refleksyon pou n fòse Ariel pran CEP a nan men n, al nan eleksyon, estrikti ki gen pou wè ak ONI, Dermalog, etsetera. Ann travèse etap sa. Non. Ann fè Ariel echwe, an nou menm nou pran l, pou lò n fin pran l kounye a, yo pral fè n echwe, epi pou n tonbe nan menm sitiyasyon sa. Epi paralèlman, gen gwoup nèg k ap anrichi yo. Gang nan ap fè kòb li, nèg a kravat la ap fè kòb li, tou dan lilegalite. Epi antretan, le pays se meurt. Sa pa ka kontinye. Fòk sa sispann. Il faut un leadership éclairé. Il faut une autre structure capable de réfléchir autrement sur la problématique de cette société. Paske nou pa ka pase tan ap tann kiyès ki pral vini, oh entèl ap kandida, entèl ap kandida. Sa pa ka enterese nou entèl ap kandida. Paske se pa yon moun k ap kandida k ap vin rezoud pwoblèm peyi a. Fò omwen gen yon gwoup moun ki reflechi e ki gen yon pwojè, ki gen yon pwogram pou nou menm Marco Val Campagne, mwen menm nou ka ede moun sa. pou n di peyi a, men altènativ la. Chak nèg ki nan pati politik yo pou kont yo. Nèg la, li Jeremi, li Okay, li Jakmèl, li, epi ou on nèg, kòmsi li yon kandida, li nan Nòdès. L ap pale pou kont li nan Nòdès wi, epi pou kont li li ye wi, li menm sèlman ou konn nan pati a. Sèl li ki nan pati a. Epi l di li pral prezidan. Epi w tande yo, wi men sa m te fè, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè. Li menm sèlman ki pou kont li nan yon pati. Mwen m pa t janm wè OPL te konsa non mwen. Kouman w vle yon bagay konsa? Fò Titid reflechi yon lòt jan. Ouvè pati a Titid, pase Marco, Val Kanpa, nou menm nou bezwen, nou bezwen pati a tou wi, nou bezwen antre nan pati a. Pase nou k pral, e nou k kapab fè yon bagay. Ou konprann? E bon, fò phtk chwazi yon lòt kandida. Si Michel pa ka kandida ankò, chwazi yon lòt kandida. Ou konprann? Fò Lamòt monte yon ekip solid. Ou konprann? Pase fò ke, kouman misye rele ansyen minis afè etranjè la? Ann pale, an konnen Claude. Fò pale, fò Claude. Claude Joseph. Claude pa gen dechaj. Hein? Li di li bezwen. Li bezwen. Pou afè etranjè. Li bezwen dechaj pou afè etranjè. Li bezwen kòm premye minis. M panse l ap bezwen kòm premye minis. Hein? M panse l ap bezwen. Enben, donk fò misye monte yon pati politik pou l sispann pale kòmsi pou l sispann pale kòm moun k ap defann Jovenel sèlman. Fò l monte yon pati politik paske pou l ka gen kouvèti politik la, mete jèn nan pati a pou l ka fè yon pati solid epi pou voye moun tou paske sa l ap chache pou Jovenel la pou kont li, li p ap janm jwenn li. Fò l mete yon pati politik solid pou nou menm nou soutni pati politik la paske m byen renmen jan l ap batay la. Ou konprann? Men fò l mete yon pati politik paske pale sou Facebook moun tande w epi w fini, kou gen eleksyon y ap bliye w. Ou konprann? Mete yon pati politik solid. E fò Gary Bodeau sòti nan silans li pou l ka pale pou nou wè. Ou konprann? Mete pati a, fè boukliye, mete deyò. Ou konprann? Pou n gade sa k ap pase. Epi fò Michel Martelly kòmanse sòti de son silence paske le silence rann Michel Martelly enkonfòtab. Aprè lanmò Jovenel la, silans lan e pa meyè fason an. E dayè, apwòch li te fè pou l te di silans lan, apwòch sa a yo pa renmen l. Wè, nou pa bezwen pè, yo pa renmen afè. Fò n fè silans, fò n fè silans. Pa gen silans. M chwazi yon nèg. Li ban m pouvwa. Li pataje pouvwa avè m. M te vin gen ti pwoblèm avè l. Misye mouri. Y ap pede akize m, m pa ka nan silans. Fò m sòti deyò pou m pran lidèchip kesyon yo. Epi pou m ka panse m ka retounen. Men le silence p ap fasilite yon nèg retounen sou pouvwa a paske lè w pral pale a, li gen dwa twò ta. Li gen dwa twò ta pou lè w pral pale a. Paske nou bezwen moun ki pwoaktif. E fò m di pèp la, se si Val mouri, si Kanpàn mouri, si Mako mouri, si De Gaulle mouri, si Walter mouri, si mwen GPPC mouri, si Scoop pa egziste, pou Jovenel pa jwenn jistis, paske nou menm n ap ba l jistis. Bonswa Kanpàn. Ba, trè byen, Val e GPPC. Donk, toutalè m te gen pou m entèveni nan kesyon polisye, paske ou rive lwen, men mentenan, avan ke nou, anfèt, epwize sijè a, mwen te gen plizyè polisye ki pale avè m nan bakòp. Gen youn nan aksyon ki ti, ki sa l ye egzakteman, se yon ansanm de aksyon k ap poze, ki anfèt poze pwoblèm. M ap retounen sou li pou m devlope l plis an detay, Prezidan Jean. Wi, nou pral tounen sou kesyon sa a, piske li ekstrèmeman enpòtan pou nou pale de polisye yo e konpòteman lapolis genyen, piske dèfwa mwen menm, lè m ap gade lapolis la, m souke tèt mwen. Paske dèfwa ou pa menm santi si lapolis la santi l konsène pa pwoblèm ke peyi a e li ap konfwonte. Sa parèt trè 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 grav. Mwen m panse gen efò k pou fèt. M panse gen konpòtman, gen aranjman. E si aranjman pou nou fè, pou nou fè, e pou peyi a kapab repran wout li. Bon, Kanpàn gen yon entèvansyon l ap fè, m ap kite l fin fè entèvansyon anvan e pou m tounen e sou kesyon lapolis la. Men kesyon lapolis la menm trè grav wi, paske mwen menm lè m gade, dèfwa ou gade pwoblèm peyi a genyen, anpi lè w wè lapolis nan lari a, ou gad kisa y ap fè yo menm, kèt ou di kèt, gen lè gen pwoblèm anpil paske yon peyi gen pwoblèm, se sou lapolis pou moun te dwe konte, bon lapolis la pou kò l li menm. M gen enpresyon dèfwa lè w wè lapolis la nan lari a, lapolis la genlè e pa an Ayiti, li pa menm konn sa k ap pase. Paske m pa konn si gen pwoblèm, si gen yon seri de bagay anndan peyi a, yon seri de difikilte ke moun genyen. Donk, lè lapolis resi ap fè, pa egzanp, yon ti check point, e pa menm check point menm. Sa lapolis ap fè? Lè lapolis la, lapolis, grenn bagay lapolis fè se jis kontwole si papye w kòrèk, si sesi, sela. Paske m pa wè kòmsi m ta di w gen de polisye ki ap fè de fouy miskle nan lari a pou ta fè moun plizoumwen, yon moun ki ta gen yon zam ilegal oubyen ki ta ap fè yon zak, pou li ta plizoumwen gen yon ti krent ke gen de bagay ki kapab rive l, men ou pa wè sa. E polisye yo plis sou fè lòt bagay. Lè polisye rete moun nan lari a, li plis sou fè lòt bagay wi ke l kontwole si moun yo gen zam. E kòmsi m ta di w, e kidnaping k ap fèt yo, e pa zam y ap fèt, se pa zam nan ki pi enpòtan. Oubyen èske polisye yo e pè yo pè moun ki gen zam menm? Kòmsi m ta di w, lè, si polisye a kwaze w la, e mande l mande w, li di w, polisye a jis kwaze w. Imajine w, nan moman n ap viv la la wi. Ou kwaze yon polisye, li di w tout bagay kòrèk, ou di l tout bagay kòrèk wi. Epi li di w, bon, e papye machin nan, si w gen zam, si w gen zam wi, si w gen zam, pèmi. Li pa menm tounen sou sa ankò. Bon, mwen m panse nan moman n ap viv la, fò kòmsi m ta di w, sou chak 3 machin, 2 machin, 4 machin, fò gen yon prezans polisyè nan lari a, epi ki ap fè check point, k ap fè fouy menm, pou gade ki machin ki gen zam, ki machin ki pa gen zam. Paske sa te ka fè nèg k ap fè kidnaping nan yon ti jan gen krent, paske li pa konn ki kote y ap kanpe l, li pa konn kilè y ap chwazi fouye machin nan. Men m pa konn se paske nèg k ap fè kidnaping yo tou gen yon seri de manch long nan men yo. Donk m gen enpresyon menm polisye yo pè manch long sa yo. Yo pa vle nan pwoblèm a nèg yo. Nan menm linye sa, Prezidan Jean, m ap mande èske, m pa konnen si w konn ap rantre nan yon seri de biznis epi w wè genyen yon materyèl, m pa sonje non l, yo pase sou w pou wè si w gen zam sou ou. Ah wi. Èske polisye an, pa egzanp nan yon patwouy, pa t ka gen youn konsa? Otomatikman yo kanpe machin nan, yo pa menm bezwen mande moun nan si l gen zam. Yo sèlman foure l nan machin nan epi li tonbe kriye epi kote zam nan ye dèyè al chèche l. Sa fè 1. Dezyèmman, ou wè jan w ap pale de lè w wè polisye, mwen m panse nou gen yon polis ki imilye, ki blaze, ki meprize. Se kòmsi nou sonje polisye yo lè moun bezwen sekirite. Men tretman yo bay polisye, se kòmsi menm lè yon moun ap gad polisye, li gade l avèk deden, li gade l de travè paske li konnen Leta pa trete polisye an byen, li konnen li pa janm touche, li konnen pitit li pa ka al lekòl, li konnen polisye an tèlman, se kòmsi moun nan ap gad polisye an, li wè l grangou, li wè grangou nan vizaj polisye an. E gen de moun tou ki azade pale nenpòt kijan ak polisye an paske l konnen ke polisye an nan yon sitiyasyon difisil. Men ban m retounen sou yon lòt bagay Prezidan Jean. Lapolis nasyonal, malerezman, gen yon kote ladan l ki tounen yon konpayi prive, yon konpayi sekirite prive. Prèske sou tout teritwa nasyonal la, m dezole sa pral fwase yon ansanm de responsab, men gen yon ansanm de responsab de patwouy, Prezidan Jean, si m fè konfyans a eksplikasyon ke moun ki nan bakòp yo ban mwen, gen yon ansanm de responsab de patwouy ki itilize lapolis lan kòm yon konpayi prive, de sekirite prive. Kote l ap plase bakòp yo, patwouy yo, se dans les parages d'un grand biznis prive. Kote yo ba l yon kòb chak mwa sou tèt polisye yo. E di yo peye responsab lan sou tèt polisye yo. Si bakòp lan gen 6 polisye, gen yon kòb yo bay, e jeneralman responsab lan pa bay polisye yon goud. Prezi Monjean, yon polisye pa egzanp, menm si l te lajounen, gen de zòn yo plase bakòp la, kote estratejik bakòp lan ta dwe ye an, m ba w garanti w ap prèske wè l avanse. Se kòmsi responsab lan fè yo tchoula kò yo, met kò yo le pli, le, m ta ka di, pli prè ke posib de on biznis ke yo menm yo peye l. E polisye sa yo p ap jwenn anyen nan kòb yo bay responsab lan. Menm si yo bezwen bon sachè dlo yo p ap jwenn li. Alò ke chak mwa gon kòb, gon pewòl ki fèt. Donk li fèt konsa nan Pòtoprens, li fèt konsa dan des villes de province. De responsab ki pran, gen de frè yo bay pou polisye yo, responsab yo pran l. Yo pa pataje l ak polisye yo. Li fèt nan tout depateman, li fèt Pòtoprens. Plato Santral, m pa konnen si l chanje kounye an, men te genyen l. Polisye travay yo bay frè pou yo, responsab lan kenbe kòb lan. Bon, kounye an ban m di w. Lè Pòtoprens, sitou ki gen gwo biznis, responsab yo itilize lapolis lan, ti mesye ki nan lari yo, swa leswa ou lajounen, pou fè kòb avèk yo. Trè souvan genyen nan yo k fristre. Yo fristre paske yo konnen kòb lan bay. Men responsab lan pa ba yo anyen ladan l. E kounye an Prezi Monjan, si responsab lan pran gou nan fè kòb, ti mesye dam ki nan bakòp yo pa jwenn anyen, gen on dekourajman total. E kòm se yon biznis ki rantab pou yon ansanm de responsab, otomatikman yo mete yon responsab, premye bagay l ap chèche se ki kote li pral fè yon negosyasyon pou l plase patwouy ki sou kont li yo. Donk mentnan, lè polisye yo, la majorite dè polisye k ap travay yo menm, E responsab sa a sitou, machin ki nan men n nan se kòmsi se yon machin prive yo ba li. Sa l fè ak machin nan? Li mennen pitit li lekòl, l al chèche l, l al chèche madanm li nan travay. Li fè yon pase lè l sonje gade si bakòp lan prezan. E kòm gen de enstitisyon ki peye l pou ti mesye sa yo, èske w konnen ke yo prè pou pini yon seri de patwouy si yo menm sèlman fè yon vire pou al achte yon manje? Paske otomatikman y ap vire al achte manje an, chèf dantrepriz lan rele responsab lan. Responsab lan gentan rele yo ba yo presyon. Donk, Prezidan Monjean, si lapolis nasyonal, jan w wè Garry t ap di l lan, konplètman an detachman, oubyen de manyè global, se nan sans sa a. E gen de nèg ki tèlman abitye avè l anndan lapolis nasyonal. Lè yo te komisè, yo pa komisè ankò, oubyen yo pa chèf ankò, y al fè yon konpayi sekirite. Paske yo, se pratik sa yo t ap fè nan polis nasyonal la. Donk, jodi an, pwoblèm polis lan p ap rezoud si Leta ayisyen kontinye trete polisye yo jan y ap fè l lan, si pèp lan tou, chak li gade yon polisye li wè se lamizè, li wè se grangou, e li gad polisye an, li di, s on moun menm si l gen madanm ak pitit, vi yo pa garanti. Paske lè yo fizye l lòt semèn, se nan radyo madanm li pral kriye paske l pa ka peye lekòl pitit li. Ou wè fòm de pratik sa yo? Toutotan yon polisye, yo pa gade l kòm yon moun k ap fè yon travay nòb, ki chwazi fè yon metye, E se apati de metye an pou l nouri fanmi l, pou l nouri tèt li. M p ap ba w manti Prezi Monjan, w ap gen yon ansanm de polisye demotive k ap tann yon bout viza pou kite peyi an, oubyen ki rantre nan gang paske se la yo fè resèt Prezi Monjan. Bon, antouka, apwòch w ap fè a la, li, mwen m pa konnen, m wè l frajil. Nou pral tounen sou li wi, m pral, m gen bagay m pral di sou li men ann salye Valè. Valè w fòm? Ah, nou la, n ap goumen. Goumen. Nou salye. Voilà, donk n ap swiv. Wi. Bon, mwen menm, m pa t vle pran l inikman sou salè yo bay pou polisye a. Paske sa, sa frajil. Paske. Nou pa menm gade salè non, yo pa peye yo. Non, men wi, salè an se yon pwoblèm tou, men pa sèlman sa. Men m pa pran l pou swa ou pa peye yo oubyen salè la. Piske m pa pran l pou polisye a. E pou peyi a pou m pran l. Pase e pa sèlman polisye ki pa touche. On nèg ki medsen, e 24 000 goud wi yo peye l. On medsen wi. E 24 000 goud yo peye on medsen. On nèg ki medsen k ap travay nan lopital piblik pa egzanp, ki lopital jeneral, li pa fouti gen 500 dola ameriken nan men l non, pa mwa. E lè pou l achte yon ti machin, se yon fanmi pou l gen lòt bò wi pou ede l achte l. On medsen wi. Donk m pa bezwen pale w pou lòt moun yo. Donk sa di ke polisye a tou, li nan menm kategori a, l ap tou pami moun ki pa touche yo. Men kounye a, si pou m fè ekwasyon an, kòm yo pa bay polisye yo bon tretman, e sa k fè yo konsa? Pwoblèm nou poko janm ap fini non. E sa k fè m di lonti an frajil la wi. Pwoblèm nou poko janm ap fini. E popilasyon an tou ap wè lapolis la yon lòt jan pou mwen tou, lè lapolis la ba l sèvis. Paske ban m di w, li te mèt ou menm tou, w ap gen krent sa wi. Si ou ta, li ta setè diswa oubyen uitè diswa nan lari, yon patwouy polis rete w, jan bagay la ye la kounya, si ou gen nèg pa w ladan yo, ou konnen ki konn kanpe la, ou wè sa m di w la, lè w parèt la ou wè youn nan nèg pa w yo, kò w ap kase. Men, gon pakèt kote kanpàn, depi w ap pase ta gon patwouy ki rete w. Kò ap kase wi, paske lè w ale w ap konnen w ale wi. Paske Gary sot di la ke nan chak gwoup gang yo oubyen chak kidnaping k ap fèt yo gon polisye wi. Donk sa vle di ke si se konsa l ye, menm pa pè ap fè ke moun yo kòmsi lè yo wè yon polisye yo gen pwoblèm wi. E mwen menm, m kwaze yon patwouy avanyè, yon bakòp komisarya Petyonvil nan rantre nan rantre restoran La Réserve la pi ba pi ba Giant, e pa Giant non, pi ba Caribbean Market la. Monchè m kwaze nèg sa yo. Monchè nèg yo di m, kòm vit machin mwen tente, y ap ban m kontravansyon. Polisye a mande m tout bagay nèt. Menm lè m bay misye tout lòt otorizasyon ke tente m konn gen yo, paske m fèk chanje plak. M fèk chanje plak, m poko fè nouvèl otorizasyon an. Men yo pap ba ou l DGI tou. Bon, yo pap ba ou l DGI. Ou te peye l, ou te peye l. Ou te peye l, yo pap ba ou l DGI. Ebyen monchè, polisye a anfen, misye ban m yon kontravansyon. Misye ban m yon kontravansyon 15 mil goud. Epi, m al pale a yon lòt polisye. Polisye ban m kontravansyon an, lè li ban mwen l, li pa di m anyen non. Te gen yon lòt polisye, m pale a misye, m di misye, a, monchè m fèk fè, m fèk fè plak la. M montre zanmi an ke, m montre zanmi an 3 lòt otorizasyon pou ane k pase yo. Se ke m pa konn kondi machin mwen san m pa gen otorizasyon pou tente. M di misye, donk, etan done m fèk fè plak la, e m montre misye plak la, m di misye, m fèk fè plak la, e fè m poko fè l. Monchè, lòt polisye sa, m pa konn sa misye gen avèk laprès. Misye di, e pa jounalis ou ye? M di wi. Li di, e pa nou k toujou ap mande pou yo touye polisye a? Oh. Li di m, se sa m konnen, m ap touye nou anvan. M di, oh! Eskize wi, papa. Bon, sa vle di ke, imajine w, m se yon sitwayen, yon polisye m pale avè l ki pale avè m konsa. Bon, sa vle di ke, e pa nèg ki ban m kontravansyon an non k pale avè m konsa. Lòt kote w al chèche rekou a. Lòt polisye kote m al chèche rekou a. Misye di m konsa, bon, okontrè, kontravansyon an e 20 mil goud li ye. Lè l fini, li gade m, li di m konsa, e pa jounalis ou ye? M di, wi, e jounalis mwen ye, wi. Li di m konsa, jan nou toujou ap mande pou polisye mouri, lè polisye mouri, jan nou kontan. M ap touye nou tou anvan m mouri mwen menm. M oblije di misye, monchè, mèsi anpil. La se kòd. Oh, mezanmi, m jete mwen. M jete wi papa pale rapid. Bon, sa vle di polisye a, lapolis la gon konpòtman pou l gen a popilasyon an tou. Paske y ap viv nan menm peyi avè nou. Omwen fò polisye a ka pale avè w, fò polisye a ka konprann ou. Men, kanpàn, li danjre si n al pran l sou kesyon lajan an. Dayè, menm sa w ap di a pa ta dwe fèt. Sa di ke pa ta dwe genyen kòmsi de moun ki responsab de yon patwouy, swa k ap touche nan men A wi, nan men patikilye. yon biznisman, yon patikilye, pou l menm nan separe lajan avèk lòt polisye. E kòripsyon l ye. E kòripsyon l ye. Paske lapolis la, e peye yo peye l. E peye yo peye l chak mwa. E si genyen de prim de risk, se lapolis la k ap ba l prim de risk yo. E si genyen frè oubyen gen frè ke yo met sou yon ti kat, se lapolis la tou ki la pou ki peye polisye a. Pase e an Ayiti vin gon pwoblèm, nou rantre lajan tout kote. E sa k fè peyi a pa ka mache tou. Nou rantre lajan tout kote. Pase m di w, imajine w Val, ou ale nan yon tribinal, ou al fè yon ak de nesans, ou ale nan yon tribinal, ou al pote yon plent, yo di w pou peye. W al nan komisarya, yo di w pou peye. Bon, kounye a, ki moun w ap peye ou pa konnen. Donk, ki moun ki pèsevwa lajan pou Leta? Se DGI. Konprann byen wi. Sa vle di ke ou antre nan yon tribinal, ou al fè yon dokiman, ou vin a yon tenb 100 goud, men yo di w fò w bay yon 15 mil goud. E an Ayiti, li vin prèske konsa tout kote. Donk, kòripsyon an twòp. Sa vle di ke polisye a ki la pou bay sekirite a, m konprann ke yo mal peye l tou, tou. Yo peye l 21 mil goud, 22 mil goud, yo mal peye l. Men yo peye medsen yo 24 mil goud. Nèg ki pwofesè, e 12 mil, 13 mil goud yo touche wi. K ap travay nan leta wi. Ou pa t konn sa Kanpàn, si w pa t konn sa m di w sa wi. Non, je sais. Nèg ki pwofesè k ap travay nan lise yo, e 12 mil goud yo touche wi Kanpàn, 13 mil goud wi. Enfin, lekòl nasyonal yo. Ki lekòl nasyonal sa? M ap pale de nan lise yo kon sa l ye wi. 18 mil goud aktyèlman. Pou n al 18 mil goud, sa vle di ke yo pa touche tou. Donk se tout moun k ap travay nan peyi a k pa touche. Donk kounye a, si pou polisye a ta di pou l bay sekirite, fò yo peye l byen. Paske gon lè politisyen yo t ap fè yon batay, yo te di pou yo ba yo 50 000 goud kòm salè, apre sa pou yo mete, ou kwè te 50 000 goud kòm salè? 50 000 goud mete sou ti kat la pou yo. 25 sou ti kat la. 25 sou ti kat la, 50 000 goud pou yo peye yo, 25 sou ti kat la. Prèske, sa t ap fè 75 000 goud. Sa fè 75 000 goud. Li prèske t ap salè yon direktè jeneral. Ah, ben vwala. Donk sa vle di ke 80 000 goud. Pwoblèm la pa ka poze konsa. Fòk, mwen menm panse fò nou fè peyi a yon lòt jan. Fò lapolis la gen moun ki ka dirije l nan tèt li. Fòk Leta, atravè politik piblik, fè yon jan pou l rantre plis kòb, pou yo ka peye tout moun yon lòt jan. Men fòk tout moun tou ki pran yon djòb nan Leta a, bon, e pa nan Leta sèlman. Yon djòb, ki pran yon djòb. Ou pran yon djòb, ou konprann Val? Kon di Bicha te di nan I love you Anne nan. Li di dam nan, pou konbyen kòb w ap travay? Dam nan di 50 dola, li di travay pou 50 dola w la. Sa vle di ke, kèlkeswa moun k al travay yon kote a, yo te di w y ap ba w 5000 goud, ou te dakò pran 5000 goud la, kounye a fò w fè travay la. Si l pa bon pou ou, ou mande pou yo mete sou li, yo di w yo pa ka mete, si w pa ka rete, sa w fè? Ou kite l, ou lase bòt ou, w al fè yon lòt bagay. Men se pa di pou di, kòm yo pa peye w, ou p ap fè travay la. Men sa ke m te di w, m ti jan, m te yon ti jan frajil paske pa bliye non, e nèg ki polisye yo, mesye, metye zam y ap fè. M konprann fò yo peye yo byen. Men pou yo peye yo byen tou, se pa lapolis sèlman ap chwazi peye byen. Fòk se moun ki nan administrasyon piblik la menm pou yo peye yon lòt jan. Lè sa polisye yo tou ap tou benefisye. Paske ou pa ka ret rete yo di la w ap peye lapolis tan kòb epi lòt moun ki kòmsi k ap vann leta 8 èdtan li menm li touche mwatye de sa lapolis ap touche a non. M konprann sa vle di ke gen kòb ou gen dwa rantre nan bidjè lapolis la. Genyen m ta di de avantaj sosyal ke ou ka chwazi bay polisye a. Pa egzanp, ede ke yo konstwi pa egzanp yon kote pou polisye yo rete. Yo gon ti kòb y ap bay, men yo gen kay. Sa di ke menm jan yon lòt moun ap chache 25 000, 30 000 dola ayisyen pou l lwe yon kay la, polisye a li menm li pa nan sa, sof ke li konnen, menm lè yo peye l 20 000 goud, 22 000 goud, men li konnen l ret nan yon kay, li gon 5 000 goud pou l bay sou li chak mwa. Oubyen y ap tou pran l sou li. Menm pou lè pwofesè. Ou konprann? Wi, sa vle di ke yo fè l konsa. Men, lè yo bay nèg la djòb la, pou mwen menm, Val, fò l fè djòb la. Kounye a, si w pa ka fè djòb la, se kite pou w kite l. E kite pou kite l, pou yo chèche lòt moun ki ka fè l, pou yo bay fè l. Men nou pa ka ap travay nan yon peyi kòmsi tout moun di yo pa byen peye yo, kòm yo pa byen peye yo, tout moun di yo p ap fè anyen. Donk, pwoblèm nou gen la yo, yo p ap rezoud. Paske mesye, kidnaping nan rèd nan lari a, mesye. Bon, jan w te di talè an, 2 pou 50 lan, li pa menm 2 pou 50, m panse li pi ba toujou. Prèske chak zòn, se yon bagay ki nòmal, tout moun ap viv avè l. E le pire, c'est que moun ou te wè maten an, ou t ap pale avè l nan telefòn nan, pli ta ou tande yo kidnape l. Se yon bagay ki kouran an Ayiti vrèman, vrèman kòmsi atè an, ou jwenn kidnaping nan tout kote. Donk jodi an kidnaping nan se yonn nan bagay ki, m ta ka di fasil atè an. E m t ap di sa talè an nan premye entèvansyon GPPC an, ou gen enpresyon kidnaping nan tèlman fasil, jodi an moun fè l kòmsi m ta di w sa pa deranje pèsonn. De twa jèn gason gen dwa ap reflechi la pandan yon matine. Si gen yonn nan yo oubyen de gen zam nan yo, m gen enpresyon yo gen dwa annik rete konsa yo panse a fè yon kidnaping. Paske yo wè se yon bagay fasil. Pa gen moun k ap kenbe yo. Donk pa gen anyen. E anvan Val pale, kanpann, fò m tou pale sa, paske m gen yon konfrè la k ap pale sa avè m. Donk misye di m, bay tent, bay kontravansyon pou vid tente a, yo ta dwe sispann li. Paske youn nan bagay m gade, m pa wè kenn atik ki, yo pa vize kenn atik. Sètadi ke polisye ki ban m kontravansyon an, m pa wè l ankadre okenn atik pou kontravansyon an. Ou pe la konteste. Hein? Wi, m ka konteste l, paske m ka konteste l. Devan yon jij. Wi, mwen m ka konteste l devan yon jij, paske e sa ke m pale a lòt polisye a, m di lòt polisye a, mwen, nou ban m yon kontravansyon 15 000 goud, men m pa wè selon ki atik non. Misye di m okontrè e 20 000 goud li te dwe m. Ok. Men, pa gen okenn atik, sa se 1. Dezyèmman, yo te di se DGI pou moun t al peye 10 000 goud. Wi. Pou yo te ba ou l. DGI pa resevwa kòb. Yo retire l nan men DGI kounye a. Se nan sikilasyon brasè ap fèt. E jan zanmi an ap di m nan la, sikilasyon an e 100 dola ameriken pou bay. Pou yo fè l pou ou. Sa vle di ke peyi a pa ka fèt konsa non, mesye. Alò, sof ke sa pou n gade se ke, mizapa tout se konsiderasyon, ou fè kontravansyon an. Hein? Ou fè l. Bon, m pa fè l, li pa ekri okenn kote. Non. Ou fè l paske ou tent lan, polisye an yo di l, moun k ap kondwi machin nan gen dwa genyen yon otorizasyon pou tent lan. otomatikman ou pa genyen l. Se pa polisye an kòm pèsòn non ki ba ou kontravansyon an, se lalwa ki fè l. Non, e pa lalwa, se lalwa, gon atik. Non, li gen dwa pa soulinye atik la paske menm. Ki atik? Bon, blag atik. Non, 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 non. Mwen m te pran kontravansyon nan kesyon otorizasyon. M kwè ki te 20 mil goud, jan w wè yo eksplike an. Se atik yo t al ankadre an ki te bay li. Sa ka rive ke misye nan tèt cho swa l pa sonje atik la. Non, pa gen atik la, pa gen atik la. Pa gen atik 20 mil goud la. Bon, kòm m pa pral rantre twòp, men nòmalman. Pa gen atik la, pa gen atik la. Non, pa gen pwoblèm, men nòmalman, si polisye an, li konnen ke ou pa gen dwa woule san otorizasyon, li ba ou kontravansyon an, avèk sajès ou pale avè l, li te gen dwa kite l pase. Men nòmalman, si w fè l, ou fè l. Non, men mwen pa gen pwoblèm si m fè l. M fè l, men kounye a mwen fò w ban m atik la. Alò, premye bagay m ap di se ke sou kesyon sa, tèks lwa bidjetè ki te fè ke yon moun fè yon kontravansyon pou, 20 mil goud la? Pou, lòske w pa gen otorizasyon de tent, se lwa bidjetè oubyen lwa de finans 2019, 2020. 2020, men ton lwa de finans, wi. Cette loi n'est plus en application. Évidemment. Lè m di la, paske pou t al peye l, fò l al peye l nan DGI. Wi, nan DGI. DGI pa resevwa l. Jodi a. Èske elle a été abrogée? Non, non, sètènman, se DGI ki resevwa l. Wi, men si l pa t abwoje. Se DGI. DGI ki resevwa l, DGI pa resevwa l ankò. Non, men pa, non, pa bliye, paske nou fè deba sou li. Jouthe, PM Jouthe, nan epòk li, te pran desizyon an atravè. Non, non, desizyon fò. Fò pran sans sa kanpany sa va di a. Men si lwa pa abwoje, li an aplikasyon. Non, men fò DGI te kontinye fè l. Ekoute, non, li pa fè l, men l pa abwoje. Epi kanpany. Men ki moun k ap peye kounye a? Abwoje. Prezimon. Paske gon jan pou lwa, se yon lwa ki abwoje, yon lwa si yo pa abwoje l, se ke li an aplikasyon. Kanpany, kanpany. Mwen menm, mwen toujou di sa. Men ki doit être abrogé par Fò n pa pran, mwen m pa janm pran nan foli dirijan isi, ki leve yon bon maten, ki panse ke nan savann li ye, li pran de desizyon tèt anba. E mwen m panse ke se mòd, se mòd de desizyon tèt anba, anpil moun nan sosyete a pa janm, pa janm pran kouraj yo pou denonse, pou di non, ki fè ke nou stil rete nan yon pratik pèmanant. Jamè pou n rantre, respekte prensip yo pou di, men kòman bagay la ye, kòman l dwe fèt. Ou evoke ansyen premye minis Joseph Jouthe. Men Joseph Jouthe, se jisteman, li te nan kote, kòm se yon nèg k ap pale toutan, ki pa janm pran desizyon seryez, li enkapab, li enkonpetan politikman. Li deside kòm li pa ka fè anyen avèk kesyon kidnaping, li di konsa se kesyon tent. Kisa l pran? Se te yon circulaire, mon frère. Ou fè dwa au même titre que mwen. E se le minimum. Se, non, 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 se le minimum. Se le minimum. Se le minimum. Pa gen okenn kote yon circulaire ka rantre yon dekrè ki gen fòs de lwa. Donk, donk. Tande, non monchè, Elle est en application, DGI pa pran kòb lan. Tande, desizyon l lan te nul. Otomatikman. E pa desizyon. On circulaire, mon ami. Circule pa, non, ah, men se sa, se menm bagay n ap di. Sof ke sikilè lan pa abwoje lwa. Non, men tande, men sa Prezimon ap di la. Men sa Prezimon ap di la. Men sa Prezimon ap di la. Ban m di w. Prezimon ap di w ke genyen, m ta kab di sa w di, yon kontravansyon ke yo bay pou yon atik ki sanse menm pa an aplikasyon. Li pa an aplikasyon nan la mezi ou e enstitisyon ki la pou pèsevwa taks sa, ki pou pèmèt ou gen aksè a sèvis la, li pa deside pran l. Evidaman. Alò, alò, Èske, èske, tande, tande, tande. Èske yo ka rete nan yon sosyete ap pini de sitwayen ki genyen de bòn volonte pou jwenn yon sèvis, pandan Leta pa bay sèvis la ankò? Ok. La, la. Jodi a, m panse fò n poze kesyon sa a. La mwen jwenn ou. Men fò mwen jwenn Prezimon. Kote n pral kesyone pwoblèm nan? Se enstitisyon ki la pou resevwa kòb lan, pa resevwa l. La on est d'accord. Men lwa a pa abwoje. Lwa abwoje, monchè. Se yon lwa de finans li ye, li la pou 12 mwa kanpany. Ki yon di sa? Sa w ap di la? La loi de finances est annuelle. Se yon lwa de finans li ye, li anyèl. Le principe de l'annualité de la loi de finances. Okontrè, yo menm di, talè wi, okontrè, yo menm di, se pa t nan lwa de finans lan pou yo te wè l, se te E nan fiskalite pou yo te teni kont de li. Yo foure l kanmenm, menm lè l ilegal, yo foure l nan lwa de finans. Men lwa de finans lan e nan. Èske l pa rekondwi? Depi l rekondwi, rekondwi avèk kokiy yo. Non, se pa pwoblèm nan. Si l rekondwi, DGI pa pran l ankò? Non, non, men pwoblèm nan. Men sa k rive a. Ou wè nou nan kesyon dwa. Sikilè, pa egzanp, Valpa li an. Yo sèlman rete paske yo te mande DGI pa kontinye pèsevwa taks sa a. E DGI. tou kontinye avèk menm. Yo pa t di n pa resevwa l non. Yo te di DG, yo pa t menm di DGI menm. Jout, jan sa sot di a, nan plede pale anpil, li nèg ki pale anpil, jout an li di ke tanporèman yo kanpe l. E sa l te di wi. Wi, men tanporèman. Men se tanporèman ki vin ap kontinye. Tanporèman ki la poko janm fini. Non, kounye an, tande, se moun ki la yo. Se moun ki la yo, paske ban m di w, sa DGI fè an, se nan menm tanporèman an li ye la wi. Ki menm tanporèman an? Tanporèman ki desizyon ki te pran, paske lwa a li rekondwi, li rekondwi avèk tout kokiy, tout sa ki te ladan l. Kesyon bagay lwa de finans lan. Mentnan kounye an, DGI te gen dwa annik rete, li di l ap pèsevwa taks lan. Talè, kanmenm, kanmenm, ann ale pi lantman. Se DGI ki la pou pèsevwa yon taks pou yon dokiman ke w dwe genyen. Toutafè. DGI fè yon kote li di l p ap pèsevwa l ankò. Kounye a, lè yon polisye kanpe m, li mande m li, kote m ap jwenn li pou m ba li mwen menm? Nan syèl? Nan sikilasyon, jan yo di yo. Kouman nan sikilasyon an? Li pa nan sikilasyon Kapàn. Non men. Sa k talè, fò ti tann mwen, sa k mete l nan sikilasyon? Talè, kounye a, sa k bay sikilasyon dwa tou e li k pou bay li? Je vais te le dire. Ann gade yon bagay, Prezidan Jean. Li pa t nan sikilasyon. Alò kounye a w nan sikilasyon, yo mande w 100 dola. Kiyès m ap bay 100 dola menm? Non, ou raketè. Fò w di m ki moun m ap bay 100 dola. 100 dola ameriken wi. Tande, s on Ki moun m ap bay 100 dola? Tande, kounye an, fò n di l jan l ye. S on koripsyon, paske pa bliye ke l te deja nan sikilasyon. Pou Leta te ka fè kòb lan de manyè legal, yo di men kote pou al peye l. Kòm te gen yon desizyon tanporè ki te pran, jan Val sot eksplike l, nan kesyon kontèks kidnaping, yo te di ke sa t ap ede. Men tan kounye an, DGI pa kontinye pran l, men ban m di w yon bagay. Tout desizyon dwa avoir un fondement juridique, mon vieux. Le directeur de la circulation pa t ap deside pou mongre l. Konprann byen, Prezidan Jean. Pou l di l pral resevwa kòb pou l bay otorizasyon. Desizyon an soti kèlke pa. Si l pa piblik, omwen li entèn. Se yon desizyon entèn antre des autorités. Direktè sikilasyon an pa ka rete pou kont li l di paske DGI pa resevwa kòb lan, mwen m ap resevwa l. Si w wè, dayè ban m di nou byen mesye, kesyon otorizasyon se yon kesyon ki tèlman fè pale anpil nan peyi an, Leta pa ka di l pa okouran. Donk, direktè sikilasyon an pa gen kapasite pou l deside li menm yon bon maten pou l di se nan sikilasyon kòb taks pou otorizasyon prale. Se yon reyinyon kanmenm ki fèt alentèn ki pran desizyon an, Marco, ki di se nan sikilasyon kounye an otorizasyon ap bay. E sandout yo ap limite l tou. Paske 1, si ou pa bay 100 dola a yon raketè, yo p ap ba ou l. Bon. E ou kapab fè demand lan, swivi pa janm fèt nan sikilasyon. Mwen menm, ban m di nou yon bagay, mesye. Dans le contexte actuel, mwen m di yon nèg sa, ou detente machin mwen pou 1, pou 2, m ap retente l. Instinct de conservation, aussi simple que ça. Jodi a, ou nan yon sitiyasyon kote Leta enkapab pou l sekirize menm tèt li, paske gen yon ansanm de polisye k ap mouri, y ap asasine yo, nèg yo gen zam nan men yo, y ap asasine yo. Jodi a, pa gen okenn nèg nan nivo Leta sa ye, nan enkapasite l la k ap pral di m konsa ke li pa ka sekirize tèt li non. Si Leta te ka sekirize tèt li, sètènman, prezidan Jovenel pa t ap asasine nan nivo sa a. Aussi simple que ça. Sa vle di Leta nan enkapasite pou ke li pwoteje reprezantan l. Paske Jovenel Moïse, ce n'était pas un simple citoyen, comme moi, comme vous, Campagne, comme Président Jean, comme Gary Pierre Paul Charles. C'était un président, un chef de l'État. Sa vle di Leta, menm si se au même titre que tous les autres citoyens, wi, men Leta gen obligasyon enperyez, obligasyon pou pwoteje premye sitwayen lan k ap sèvi l la, k ap fè l mache a. Tande byen, premye sitwayen k ap fè l fonksyone a, k ap fè l mache a, pandan yon tan byen detèmine. Ebyen, premye sitwayen sa k ap sèvi Leta, ke popilasyon te chwazi pou di se ou menm nou bay kòmand Leta pou peryòd 5 an, yo asasine l. Donk, Leta montre ke l se yon Leta toutouni, enkapab pou l sekirize moun. Alò, si w pèmèt, nan men. Donk, mwen menm, se nan sans sa mwen m kwè ke menm polisye yo, fò yo ta konprann tou. Fò yo ta gen yon nivo de konpreyansyon. Paske, ekoute, polisye yo, mwen, se de frè mwen. Gen de moun m pale avè yo, gen de moun, mwen m toujou wè yo. M pale avèk sa pou m pale avè yo. Gen anpil nan yo ki zanmi mwen. Gen anpil nan yo m renmen yo. Men, gen yon ansanm de polisye ki konpòte yo kòm etan des extraterrestres. Se kòmsi nèg la ap nye reyalite. ke l ap viv la. Li menm, li pa an sekirite non ki gen zam nan. Non, alò, si w pèmèt, donk, gon remak m fè nan entèvansyon Marco an. M ap pran sa k rive Marco avèk sa k rive m nan. Se menm jan, polisye an, jan w te di l, gon bagay li bliye, gon paramèt ke l pa sezi. Le policier, il appartient à une institution. Le journaliste, li nan yon enstitisyon, menm si pa rapò a sa li ye, yo rele l medya. Polisye an konnen byen, nan medya, nan jounalis yo, genyen ki fè eksè zèl, ki konpòte kòm militan. Men gen de nèg ki toujou batay pou yo fè yon analiz san fòs kote. Men ban m di w byen, èske w konnen ke ou wè jan w pran kontravansyon nan? M pran yon kontravansyon menm jan ak pa w lan 20 000 goud devan Natcom. Polisye an mande m papye machin nan, li mande m pèmi m, m ba li l. A soulinye ke m te fè kontravansyon vre, paske m te gen pwoblèm vinyèt plak ke m potko al peye nan DGI. Men polisye an remèt mwen papye machin nan. M bese tèt mwen, m wè m rale adwat lan, ti tiwa lan, m depoze papye machin nan, m ap fèmen l. Pandan m ap leve tèt mwen, polisye an wè badj Scoop la. Misye di, jounalis ou ye? Li gade l wè badj Scoop lan, li di, ban m wè papye an ankò. M di, a, chèf la, ban m. Li di, ban m wè papye an. M ouvè tiwa a, m pran l m lonje bay misye. Li di, ban m pèmi an. M bay misye pèmi an. Misye ban m kontravansyon 20 000 goud. Ah, li potko ba ou l? Non, li pa ban mwen l. Paske l wè se jounalis li ye. Misye wè badj la. Li ba ou li? Wi. 20 000 goud. Bon, mwen menm m pa janm goumen avè yo. Bon. 20 000 goud. Donk konprann byen. Se, ou konn sa m bezwen montre n la? Gade byen pou w wè. Ou wè tout sa n ap di, mizapa de sa atik di, sa atik pa di, sa lalwa di, sa lalwa pa di. Mwen panse se yon konpreyansyon. Menm jan n mande de nèg ki ap fè dè analiz menm jan avè n, pou yo konprann yon reyalite, lè yo nan mikwo an pou yo konnen ki mal mesaj y ap voye an ka fè. Menm jan tou yon polisye. Non, men se pa tout polisye. Yon polisye, pafwa, desizyon w ap pran an, ou gen dwa fè yon ti reflechi l. Paske, ou imajine yon lòt bagay. Ban m tou di w byen, Prezidan Jean, w al chèche yon rekou nan men polisye an. Petèt ou gen dwa estime ou pa t eksplike, ou pa t gen, lòt polisye an pa t ba w ase de chans pou te eksprime w. W al jwenn lòt polisye an, ou eksplike l sitiyasyon an. Repons li ba ou an pa matche avèk sa w al di l la. Ou imajine ke polisye a ki te kanpe w, epi w pa jwenn kote pou kanpe w ap avanse pi devan, men li te ka tire yon bal nan kawotchou an, chè ami. Oh, evidaman. Ou di nan kawotchou an. Li te ka tire, non. Li te ka tire menm tou. Non, men, se yon fason pou m di w ke, paske si nèg la reponn ou, li di w ke, m ap fout tire nou tout. Se nou k ap, l ap tire nou anvan. Sa vle di, ou wè, ou gentan wè, se kòmsi, imajine misye te gade l wè gen yon badj ki nan bagay lan, e se la m pral eksplike w. E ou konn sa k t ap pli bèl? Badj ou t ap rive sou rezo sosyo yo avan enfòma, avan nouvèl ke yo fizye w lan. Se ti badj lan. Donk ou wè si pa gen yon kolaborasyon alò fò n di ke antre polisye, se sèten polisye. Paske gen de polisye ki trè konpreyansib. Non, se sèten polisye. Gen polisye ki tèlman gentleman, lè li wè w ap pase, li di, oh! Kanpàn! Oubyen di w Mako, zanmi m, silvouplè, menm si w prese al fè yon ti kanpe la pou m pale avè w. W al kanpe pou l eksplike w de twa pwoblèm ki genyen, ti kat la, se de bagay, se frè nou ye mesye. Fò n ede nou mesye, nou konnen bagay yo konplike. Gen polisye ki bon pa Non, men sa fin rive e apre sa, paske mwen m pa t ap fè l. M te prefere al tire yon lòt lisans, m pa t ap al dèyè l. Sa klè. Paske m pa t ap bay 15 000 goud la. Ou t ap toujou dwe l anba. Non, Yo t ap toujou dwe l anba. Non, non, amwen ke yo te elimine l. Dwe l anba. Ou genlè pa konprann sa m di w la non. M t ap tire yon lòt. M ta prale m di li pèdi, m tire yon lòt. M pa t ap peye l. Paske m non, non, talè gen mechanste ou pa fè moun. Abi monchè. Jan Val sot di a, polisye a e nan peyi a l ap viv. Ou imajine w, polisye a di w fò vinyèt la sou vit machin nan. Men ou di polisye a, men se nan wè m peye l, li pa ban mwen li. Li di fò m al dèyè l. Kòmsi nèg la kanpe w pou 20 minit pou sa. Machin pa l la kanpe devan pa gen ni plak, ni vinyèt, rien du tout. Tandis que trè souvan. M peye l. Sa k pi rèd la, l ap wè vinyèt la peye. Li wè vinyèt la peye wi, li di w konsa, oh èske w pa wè fich la make. Li wè vinyèt la peye. Li di w konsa, èske w pa wè fich la make ke fich la e pa li menm ki vinyèt la, e vinyèt la pou genyen. M di men chèf la, èske w pa wè yo make a reklame ladan li, men pou al dèyè l. M di men gen pa genyen. Bon kòmsi nèg la banm kontravansyon pou sa. Yo di w pou genyen yon otorizasyon. Depi te konn pran l nan men w an, li t ale w bay 10.000 goud la, yo ba ou l, ou genyen l. Yo pa vle pran l ankò. Kounye a yo di w fò w desann nan sikilasyon anba pou w al dèyè l. E se sa, e kounye a konnen w pa ka desann. Anba a, wi, pou al dèyè l. Sa k fè w konnen kòb lan fèt, se paske w ap peye 100 dola la. Paske ou pa prale. Wi. Se konnen yo konnen popilasyon an pa ka al chèche vinyèt, al chèche otorizasyon anba a. Se yon raketè w ap peye kanmenm, w ap ba l 100 dola, E pwoblèm ki vin gen ak sa anba a, se paske l make ekspedisyon gratwit. A wi, menm sa yo ba ou a. A pa se pa DG, sa DGI ban mwen an, li di m peye l. Yo ban mwen yon bagay pou li. Men sa anba a make gratwit. Sa vle di ke se la, se yon koutwazi lapolis sikilasyon fè w ke l ba ou l. Men ou pa ka di m ou bay 100 dola pou li. Men, jan n ap di a la a tou. M ale nan, m gon zanmi ki fè m al nan komisarya, m al nan komisarya lè m rive. Bon, al nan komisarya lè m rive nou jwenn 4 ou 5 polisye ki konnen m. Yo di, Marco sa w vin fè la a? M di, a nèg yo ban m kontavansyon. Yo di, a monchè, ou pa vin pran bagay ou a depi tan. Yo di m, yo di a fè 8 jou. M di, bon, m di gon nèg ki te pran l nan bagay. Bon, anfen, gon nèg ki rele nèg al mande l li pou mwen. Misye ban mwen l. Yo ban mwen li. Bon, yo ban mwen l, men m kontan m t ap fè yon lòt. M pa t ap peye kòb la non. Non. Non, m pa t ap peye kòb la non. Kòmandan Dolcé. Misye se responsab sikilasyon nan. Lè yon nèg ap fè mechanste. Non, ou pa fè moun mechanste konsa. Yon nèg ap fè mechanste gen kòb m p ap bay. M klè sou sa. E mwen menm di sa, m se yon sitwayen onèt, pèzib. E rebèl. Tèt lan, tèt lan, non m rebèl. M klè sou sa. Gen de bagay m pa aksepte nan men moun. Osi senp ke sa. M klè sou sa wi. Tout moun konn sa. Jou t pase lòd pou detente vit machin, m detente l pandan yon semèn pou kèk kote m t ap pase pou popilasyon an. M pa detente l pou jout. Paske mwen te konnen pètinamman ke se pa detente vit la k ap fini. Ki solisyon an? Osi senp ke sa. Au nom de la logique, au nom de la logique, m pa fè l. Bay 100 dola sa a nan sikilasyon an, se yon veritab. Se osi senp ke sa. Se yon òganizasyon de malfetè. Jodi a la, m pa konnen. Jodi a la, on nèg di m pou m detente vit machin mwen, m ap mande w èske w ap lage m, paske chak aprè midi la m ap pran angajman, m ap pale, m pa konn sa k renmen m, sa k ap chèche m, pou di m detente vit machin. Pa gen pwoblèm. M ap mande w si w lage m pou yo kidnape m. Monchè wap detente l pou 1, m pap goumen avè w dayè, pou 2 m retente l. Ah men nèg ou pa detente l non kounya e Non kontravansyon, ou banm kontravansyon an pou 1, bon kounya la, bon, se gen 2 bagay, gen 2 bagay posib, bon m pap di yo sa, se yon estrateji ke gen 2 bagay posib. Tout moun konnen. Gen abi, se konsa yo fè l. Gen 2 bagay m pap di, ou konprann? An nou kite sa. Men anfèt. Prezi Monjean, ou menm ak Anpal nou t ap fè yon deba la tout o debi ki de grann enpòtans. E mwen m panse ke sa Kanpàn t ap di konsènan polisye, bakòp polisye ki jeneralman yo pa sekirize popilasyon an, men ou twouve yo devan yon biznis. Devan yon biznis, wi. Yo devan biznis lan an fonksyon de yon kondisyon, an fonksyon de yon kondisyon. Yo peye chèf, m pa konnen, moun ki responsab patwouy la pou al siveye biznis la. Mwen m panse ke sa se yon epifenomèn. Fò n al gade lesansyèl, lesansyèl la ki sa k fè sa. Mwen m toujou renmen sa piske mwen toujou renmen al nan sa yo pa rapò o fèt ke lè w gade reyalite a, si w pa al chèche korije koz ki alabaz yon tèl reyalite pou yo korije l, n ap fè tout vi nou ap pale de li menm. Sitwayen ki gen yon biznis ki peye yon moun ki responsab yon patwouy pou siveye biznis li. Gen moun ki ka gade ke se yon movè konpòteman. Tou kòm gen de moun k ap gade se yon bon konpòteman. E gen moun ki kwè ke se menm, li twouve l nan obligasyon pou fè sa. E mwen menm, mwen pami moun ki kwè ke yon sitwayen konsa li gen yon konpòteman rasyonèl. E se Leta ki mete l nan yon sitiyasyon pou ke l ap defann, l ap pwoteje sa l genyen. Paske w nan yon peyi kote ke Leta, ankò yon fwa, li pa gen kapasite pou l sekirize menm tèt li, m pa ta di w se byen moun li ta, li ta, li ta nan sitiyasyon pou l sekirize. Enben, sitwayen an ki gen byen li, li envesti, li oblije chache yon fòmil, li oblije adapte l a reyalite a. Men, m pa vle on ti jan trè afirmatif, men m gen dout ke menm sitwayen sa, si l ta an Repiblik Dominikèn, dan sètèn zòn, ke l ap gen yon sousi konsa. Li p ap gen sousi konsa dan la mezi ou Leta, di tèt li, fò l pwoteje moun k ap fè biznis, fò l ba yo sekirite. Donk, menm sitwayen sa, si l Ozetazini Damerik, li an Frans, li an Espay, l ap gon minimòm de, m ta kab di, de kyetid despri, li konnen ke se pa avèk fasilite ke de bandi ap vin la, li vin swa kidnape l, swa kraze biznis li, swa vòlè sa l genyen anndan biznis lan. Donk, mwen m panse jodi a fò n gade bagay la de manyè global. Se de konpòteman ki dekoule de mòd operatwa dirijan nou yo, ki pa fè tèt yo, ki bay tèt yo obligasyon pou yo di ke la sécurité son sèvis. Fò tout moun k ap envesti, fò tout moun ki sitwayen ki vle vake libreman a aktivite yo, a travay yo, fò yo jwenn sekirite. E m panse ke jodi a, se vè la pou n ale. Jodi a, se tankou sa Gary t ap di la. Gary t ap di, pa gen elit. Pa gen elit. Ebyen, si pa gen elit pou panse peyi a, fòk nou panse a yon nouvèl elit politik, fòk nou panse a yon nouvèl elit entèlektyèl, a yon nouvèl elit ekonomik ki di tèt yo ke Ayiti se pou yo, yo gen obligasyon pou yo travay pou ke Ayiti vin yon lòt peyi. Yon peyi kote ke moun ap ka viv ladan l. Yon peyi kote ke polisyè an depi an depi di fèt ke l ap touche, m ta kab di, on kòb ki pa ka reponn a bezwen l. Pitans. On pitans. Leta ap konnen, tankou w t ap di l la, Prezimon, k ap pa di l tou, genyen de akonpanyeman sosyo ke l ap jwenn. Li p ap gon sousi pou ke chak ane, l ap peye yon kay 2000, 2500 dola ameriken, 3000 ou 4000 dola ameriken. Lè l konnen l pa gen sousi sa, enben l ap di tèt li, Leta akonpanye l kòm moun l ap bay sèvis a popilasyon. Si Leta akonpanye l ki pou pè i fasilite ke l voye pitit li lekòl, li p ap konnen chak mwa li genyen 1000, 1500 dola ameri, 1500 dola ayisyen m pa konnen, oubyen 2000 dola pou l bay pou lekòl pitit li. Kant pa egzanp, sousi lekòl pa nan tèt li, sousi peye kay pa nan tèt li, sousi lopital pa nan tèt li, enben m ba w garanti, l ap di tèt li sa l gen la a, l ap ka viv avè l. Men, lè w nan yon peyi kote ke. E l konnen tou gon vetting ki dèyè. Efektivman, lè w nan yon peyi kote ke de dirijan politik, de otorite, yo rive nan espas pouvwa, yo gen pouvwa politik la nan men yo. Epi, sousi pou yo ta gen pou bay popilasyon an sèvis la, ki ta dwe yon sousi premye, ebyen se kadè sousi yo li ye, li toutafè nòmal pou ke ou rive nan yon dinamik kote pwovèb ki di chak koukouy klere pou zye w la, se li menm k ap aplike. Se li menm k ap aplike. Polisye a se pa, m ta kab di, se sa k fè mwen menm m toujou ap plede o pwofi de yon lòt sosyete. Men pou gen yon lòt sosyete ankò yon fwa, tankou m renmen di li a, bon, fòk gon de nouvèl elit la ki rantre nan pwojè de sosyete kote nan yon dinamik de resosyalizasyon de lòm, paske tout est une question de l'être humain, de l'homme haïtien. Paske gen de bagay ki nan ki gon relasyon m ta kab di dyalektik, Prezidan Jean. Si w pa gen yon sosyete òganize, ou pa kab gen Leta. E pou gen yon bòn sosyete, se Leta ki pou chèche òganize l. Se bòn politik piblik ki pou genyen. Pou gen de sitwayen patriyòt ki konsyan ke peyi a dwe, yo dwe renmen peyi a, men se pa yon bon maten w ap leve w ap jwenn li. W ap jwenn li se a pati de la mise en branle des institutions de socialisation. Men jodi a, legliz, m pa konnen ki misyon l ankò, li dezòganize. La famille, comme cellule de base de toute société, li dezòganize, dezoryante, dezartikile. Edikasyon. Èske Leta gen kontwòl edikasyon vrèman? Èske Leta gen kontwòl edikasyon? M panse ke nenpòt moun, menm le commun des mortels ka reponn non. 70 a 80 pousan lekòl nan peyi a, se pa lekòl leta yo ye, se lekòl prive. E nan ki objektif yo mete lekòl sa yo sou pye? Se pou fè lajan wi. Se pa edikasyon moun yo, fòmasyon timoun ki enterese moun yo non papa. Enben, depi w gen yon sosyete konsa kote ke enstitisyon de sosyalizasyon yo echwe, ou pa gen sosyete. E nan tout peyi o mond. Donk, nou gen yon pwoblèm serye. Kant polisye a, pa egzanp, ou konn gade polisye a kanpe, li ki aple pou sèvi, pou pwoteje sitwayen, pwoteje vi, sou zye l la, Prezimon Jan, y ap kidnape moun. Polisye a kwaze men l. Sou zye l la, yo tire yon moun. Polisye a kwaze men l l ap gade wi. Li pa di anyen non. Li pa fè anyen non mèt la. Men gen gwo, bon m pral m pral bon. Ah bon? Gen de gwo chèf nan lapolis la ki t sou zòn kafou. Se e Sen Jid yo pase wi menm jan ak tout lòt moun wi. Ah men Yo pase pa Taraz anlè. Li oblije. Li oblije. Li oblije mèt la. E pa de senp polisye non. Wo grade wi. Oh! Nèg yo pati de wo eta majò. Non men l oblije kisa li pa ka fè otreman. Bon e anpil machin leta tou machin ofisyèl e anlè a ou pase wi kote k pa gen wout anlè a. Non men mèt la. E pa grav wi. Atansyon il y a il y a il y a de petits il y a de petits états dans l'état mon frère. Wè il y a de petits états dans l'état. Pa egzanp a Kwadèboukè. Il y a un petit État dirigé par un petit président oubyen un petit premier ministre, konprann, ladan li. Non, chèf Kwadèboukè a ba yon trèv wi. Depi semèn dènyè, li ba yon trèv. Men se sa k fè wi. E l di moun yo mèt antre lakay yo, voye timoun lekòl. Kiyès ki bay trèv? Kiyès ki a di? Ah men se sa k chèf, voilà. C'est un petit chef. Mais parfois ce petit chef est plus grand chef que la personne qui supposerait être le grand chef. Èske w konprann? Dakò? Chèf, bon, pa gen pwoblèm. Bon, wè sa, mwen dakò avè l. Donk, lè w nan yon sosyete konsa, mèt la, bon, finalman, Ayiti, yo mèt fè l yon sòt de federasyon oubyen konfederasyon. Kounye a la, n a chwazi kiyès ki eta federal la, kiyès ki eta federe yo. Paske Matisan, pèsòn pa ka di m ke Matisan pa, se pa yon ti leta. C'est un petit État dans l'État. Izo ka deside ki lwa ap pase, ki lwa p ap pase. Ti Lapli ka deside ki lwa ap pase, ki lwa p ap pase. E kiyès ankò? Lanmò 100 jou ka deside ki lwa ap pase e ki lwa p ap pase. Enben, mèt la, kisa w vle yon moun di la? Mwen m ap di sa ankò, fò leta nou genyen an la, pa la mesye yo. Paske nan gè k gen la an Ikrèn nan, sa di ke menm lè e Larisi k ap bonbade Ikrèn, Ikrèn oblije kanmenm mete l disponib pou negosyasyon. Negosyasyon. Paske se e li k pi piti. Ok. E li k pi piti, e li k ap sibi. Sa k pi piti a la? Se Ariel ki pi piti a? Ariel ki pi piti. Ou pa konprann? Se Ariel ki pi piti. Donk fò Ariel pale a mesye yo, ou konprann? Bon. Fò Ariel antann li a mesye yo. Menm si m pa dakò apwòch la, bon, Ariel. Bon, genlè Ariel, genlè ou oblije pale. Depi se pi piti. Non, oblije pale a nèg yo, li k pi piti. Paske m ap di w, si nèg yo vle di la y ap bloke peyi a pandan yon mwa, y ap bloke l pandan yon mwa. E Ariel p ap ka fè anyen. Ou konprann sa m di w la? Donk, l oblije pale avè yo. Sa di ke jan Larisi ap bonbade Ikrèn nan la, Ikrèn te gen dwa di li p ap negosye, men kanmenm, li oblije negosye paske e li k anba. E li k anba, e li k ap sibi frap yo. Pandan ke Larisi rete tennfas li menm, peyi l nòmal, men Ikrèn men e li k ap pèdi tout sa l te gen nan peyi l la. E ekonomi pa l la k ap kraze. Donk sa vle di ke e lè w pi piti dèfwa w oblije negosye, men gen lè pa t panse se Ariel ki te pi piti. Non, non. Se Ariel ki pi piti, wi. Bon, Ariel rann tèt li pi piti. Ah wè, mwen m kwè nan sa wi. Lè m di Ariel, kòmsi konpòteman ansanm de dirijan nou gen nan, ki pase nan tèt Leta, yon konpòteman ki konsiste a ne pas adopter un plan de sécurité rationnel, adapte a sa n gen la kòm reyalite, m ta kab di sosyopolitik e sekiritè, fè ke, antouka, yo rann tout otorite ki nan Leta, ki vin nan wo nivo nan Leta, vin pi piti. Yo enpwisan. E paske mwen menm, Mwen toujou pran prekosyon pou m pa atribiye de kesyon pwofon, de pwoblèm pwofon.